E vwala, bonjou, bonswa, se Flo de Beauty and Brains Girls. Nou sonje mwen te fè yon repòtaj kote mwen te pale nou ke Joe Biden, administrasyon l lan, te fè yon sòt de settlement avèk imigran yo, kote ke yo te gen pou yo ba yo plis ke 400 000 dola. Nou sonje sa? Well, e si m jwenn videyo kote Carline Pierre t ap repòte sou sa, m ap mete l anlè videyo an pou nou ka wè, oubyen lè m fin pale m ap pase l pou nou ka tande sa l te di. Alò, l te fè repòtaj la an anglè paske li se yonn nan pòtpawòl administrasyon Joe Biden lan, malgre se tifi cheve wouj lan nou toujou wè plis. Pa tifi cheve wouj lan non, non l se Jen Psaki, e m ap mete li sou ekran pou nou. Epi tou, m ap mete Carline Pierre, ki se yonn nan, malgre gen anpil diskisyon, gen moun ki di, oh, l pa ayisyen. Tifi an se ayisyèn. Èske w ka di Lucie pa ayisyèn? Mwen se ayisyèn, m gen dwa fè l Ozetazini, men sa pa vle di ke l pa ayisyèn. Papa l pa ayisyen, oke, men li ka di l se ayisyen ameriken. Carline tou, li gen dwa pa fèt Ayiti, manman l te fè l yon lòt kote, men se ayisyèn li ye, nan liv li, li di sa, you know, but sa se yon lòt diskisyon. Anyways, yo pa janm vle ba nou yon ti bagay ki bon, m pa konprann anyen. Bagay ki mal sèlman yo vle ba nou. So yeah, Carline Pierre, li te fè repòtaj de sa, ke li te klè, ok, li te klè, li te nan tout news, tout moun t ap ripòte de li. So kounye a, gen yon press secretary, gen yon moun nan laprès ki poze Joe Biden yon kesyon, ok, ki kote w ye avèk settlement imigrasyon? Li di moun nan, m pa konn kote w jwenn garbage sa. Sispann ripòte de garbage sa. I'm like, Joe Biden under anpil, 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 anpil pressure, timoun. Li pa ka satisfè ni demokrat, li pa ka satisfè ni pwogresiv yo, li pa ka satisfè Joe Manchin, li pa ka satisfè Sinema, li pa ka satisfè repibliken yo. E menm moun sa n ap rele swing voters yo, oubyen independent voters yo, oubyen moun ki undecided yo, sa vle di se moun ki pa konnen si y ap vote ni pou demokrat, ni repibliken, moun sa yo pa ka satisfè yo tou. Li klè l pa ka satisfè yo, paske gade sa k pase New Jersey. New Jersey, nou ka di, dapre tout done nou egzamine, ke anpil nan swing voters yo, se pa Jim McGreevey, non? Jim McGreevey pa gouvènè New Jersey ankò. Se pa Phil Murphy ki gen yo. Nou konprann? Nan Virginia menm bagay tou. Ou nou konprann? So, si ou gentan, ou pa ka kenbe baz lan. Baz lan, ki sa l bezwen? Li bezwen child care, li bezwen paid sick leave, li bezwen imigrasyon, pwogresiv, espesyalman pwogresiv demokrat yo. Epi swing voters yo, yo plis, yo pa tèlman fou, yo pa tèlman ekstrèm, yo pa ni dwat ni goch, yo sant. Moun sa yo fò w ka kenbe atansyon yo tou. Epi Joe Biden pa tèlman fè byen tou nan sondaj yo. So, li gen anpil pwoblèm lakay, nan House la, nan Sena, li pa ka pase lejislasyon yo. E Fox kouri avèk nouvèl sa, di, wo, men pral bay imigran ilegal 400 000 dola si yon moun vòlè, ou pa sipoze reward moun sa, ou pa sipoze felisite moun sa, ou pa sipoze mete kouwòn sou tèt moun sa. Se sa repibliken yo t ap di. M te fè yon videyo, m te pale sou sa. Mwen pral pase yon repòtaj pou ka tande lè Carline Pierre te di sa. Epi nou pral nan, te di sa, li te di ke administrasyon Joe Biden lan, li willing pou l settle avèk imigran yo. Now, n ap pral tande li te di sa an anglè, paske m pa t translate li mo pa mo, n ap tande egzakteman sa l te di, epi tou m pa tèlman sonje chak bagay li te di nan videyo a. M ap lage l dekwa nou menm pou nou ka egzamine l. Epi tou nou pral wè sa Fox di konsènan de Joe Biden, yo di, oh, kiyès k ap mennen Mezon Blanch la? Èske ti granmoun nan, se li menm ki an chaj? Paske spokesperson li di yon bagay, pòtpawòl li di yon bagay, epi li menm li di yon lòt bagay. Èske gon sòt de, èske moun sa yo koyeran? Èske, m pa kwè se yon bagay koyeran, non. M kwè Joe Biden anba anpil pressure. Ou konprann sa m vle di w lan? Ide yo twò gra. Menm mwen menm, lè m tande l ap bay imigran 400 000, m di, oh, hey! Demokrat yo, repibliken yo pral gen pwoblèm avè misye. Ou konprann sa m vle di w lan? M panse se te yon rèv, mwen just di, wow, ok. So, e menm gen Ayisyen la, m ap gade kòmantè nou anba chanèl la, Oh, you know, Joe Biden maltrete imigran. Se konsa yo di li. So la ou ka wè ki pwoblèm Joe Biden. E tandis ke New York y ap sue Joe Biden paske li te mete yon gwoup ayisyen nan avyon, byen ta pou moun pa wè, epi yo jwenn videyo an. So, mesye a nan anpil pwoblèm, ok? Mesye anpil pwoblèm, yo pa ka pase yon lejislasyon, yo nan cho. Antouka, m ap kite yon excerpt pou ka wè sa Karline Pierre te di, epi m ap kite yon excerpt nan menm videyo a pou wè sa Joe Biden di, epi sa Fox li menm li elabore sou sa Joe Biden di. Nou ankouraje w, nou, si w poko abòne a chanèl lan, fè sa. Epi tou, nou gen yon klas kote nou bay LPN yo, syans pou moun ki ta renmen antre nan field sante an, tankou LPN, RN, nou bay klas prep an kreyòl, tankou anatomi, fizyoloji, microbiology, reading comprehension, chemistry, matematik, elatriye. Si w enterese nan klas sa yo, kite yon kòmantè, di Flo lage link gwoup WhatsApp la pou nou. Se pou biznis sèlman gwoup WhatsApp sa a ye. Malgre nou pa pran moun pou klas novanm, men ou ka rete pou lis datant lan pou janvye, sou lis datant lan pou janvye. Epi nou gen yon lòt klas anglè n ap bay pou adilt. Ankò, klas novanm lan fèmen, nou pa pran moun ankò. Men ou ka rete branche sou gwoup lan, epi n ap lage yon link pou nou ka ba w oryantasyon lè nou pare. Ankò, mwen ankouraje w, si w poko abòne avèk chanèl lan, abòne, dekwa lè n afiche yon videyo pou w pa rate yo. Mwen toujou di mwen pa yon jounalis, men mwen tou senpleman pasyone de enfòmasyon, paske mwen toujou di enfòmasyon se epe, lè w gen nou ka pran pi bon desizyon, se toujou avèk entansyon sa a nou monte sou YouTube pou nou ka dekòtike enfòmasyon yo pou ou san patipri, san fòs kote, san voye monte. Kay sa se pa ou ka rantre soti lè w vle, men nou pi renmen lè w rantre ki lè w soti, e mwen swete w ap abòne, epi si w nouvo tou kite yon kòmantè di Flo mwen nouvo sou chanèl la. M ap kite w avèk yon excerpt pou w ka tande repòtaj sa a, epi alafen videyo a n ap kite w avèk plis detay sou klas ke nou bay an syans an kreyòl. Rete branche. An nou koute repòtaj la avèk swen, epi tande byen sa Karline Jean Pierre te di, epi tande byen, well, premyèman, nou pral tande kote prezidan ameriken an Joe Biden di sa se garbage, ok, sispann ripòte garbage sa, se tankou li denye sa l te di an, epi Fox pase yon repòtaj kote Karline Jean Pierre li menm li t ap reenfòse mesaj Biden lan, epi nou pral tande reyaksyon Fox, paske nou konnen Fox t ap, they're gonna go, like, y ap kouri avèk li, ok, they're gonna run with it. An nou tande. You guys keep sending that garbage out, yeah, but it's not true. So this is a garbage report. Yeah. The president is perfectly comfortable with the Department of Justice settling with the individuals and families who are currently in litigation with the U.S. government. Flip a flop in the White House clearing up President Biden's comments, saying he is open to payments for separated illegal immigrant families. Lara Trump, Fox News contributor, joins us now to react. Laura, can you believe this? What's your reaction? I can't, but I think the really scary part, Carly, is you know how many times people have said, who's actually running this White House? Who's running the Biden administration? Does Joe Biden actually know what's going on? Is he really in charge? Sadly, I think the answer we have gotten now from this exchange, what you guys just played there, is no. Yon RN, e syans lan li pa kòdyòm lakay ou, sa vle di ke ou pa gen nan kreyòl, ki se lang matènèl ou, nou bay syans an kreyòl pou nou ka prepare ou pou jan de klas sa yo, tankou LPN avèk RN, oubyen si w ta bezwen rantre nan field sante an, syans nou bay yo, tankou anatomi, fizyoloji, microbiology, pozioloji, reading comprehension, wi, reading comprehension, avèk matematik. Poukisa nou di reading comprehension? Anpil fwa, m swete m te mansyone chimi tou, anpil fwa, nou pran entrance exam lan e nou pa ka pase l. Wi, paske nou konsantre sou math, anatomy and physiology, chemistry, pharmacology, microbiology, pozioloji, tout klas sa yo nèt, pharmacology, tout klas sa yo nèt nou ofri yo nan pwogram lan e yo an kreyòl. Ok, men pafwa nou neglije reading comprehension an, e nou wè ke pafwa nou pa ka pase entrance exam lan, paske li gen yon konponan reading comprehension tou. Nou bay reading comprehension, men li an anglè. Tout syans m sot repete la a, tankou anatomi, fizyoloji, pozioloji, pharmacology, microbiology, chemistry, math, yo an kreyòl. Men pandan se tan, reading comprehension an anglè. Depan de lè ou pral gade videyo sa a, klas sa yo pafwa nou genyen yo, men yo gentan kòmanse, nou pa ka aksepte moun ankò. Men si ou vle rantre nan pwogram lan, nou rejiste moun chak 2 mwa, ou ka kite yon kòmantè di Flo lage link gwoup WhatsApp la pou mwen paske w enterese nan pwogram LPN oubyen RN kote w ap bay syans lan an kreyòl. Epi tou nou bay GED, nou bay reading comprehension avèk math, epi nou bay reading comprehension tou pou timoun ki nan twazyèm, katriyèm, senkyèm grade elatriye, sizyèm jiska nevyèm grade, jiska 12 grade. Si w gon timoun Ozetazini ki li byen men konpreyansyon pwofesè a di w konsa ke li gen pwoblèm avèk konpreyansyon, paske anpil fwa timoun yo li byen se vre, sa vle di yo gen fonim, yo konn son nan mo, yo ka li, men konpreyansyon an se yon lòt bagay e lè pou yo pase egzamen leta yo pa ka pase l paske reading comprehension li pa la oubyen yo bezwen plis èd, se sa k fè nou fè reading comprehension pou timoun tou. Nou kòmanse twazyèm grade jiska 12 grade ankò. Anpil nan klas sa yo, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa, yo gen dwa gentan kòmanse, men pandansetan ou ka kontakte nou, kite yon kòmantè anba videyo sa, di Flo mwen enterese nan klas reading comprehension pou pitit mwen, oubyen GED, kote nou bay math avèk reading comprehension, oubyen syans pou LPN an kreyòl. Nou pa bay sètifikasyon non, nou tou senpleman bay prep course pou ka prepare w pou klas sa. Nou pa bay okenn sètifikasyon pou okenn klas. Nou gen ESL anglè pou adilt tou. Si w enterese, just kontakte nou oubyen kite yon mesaj, n ap lage gwoup WhatsApp link lan pou ou, kote w ka monte, e lè w monte n ap fè w konnen ki lè n ap oryante w vè pwogram lan ki gen pou l kòmanse, oubyen si l poko kòmanse, n ap fè w konnen ki lè ou ka monte sou Zoom pou nou ka ba w yon oryantasyon pou n ka oryante w vè pwogram lan. Asire byen ou avan w monte ou gen aksè avèk Zoom paske nou pa ede avèk teknoloji. Lè w monte sou Zoom, monte sou peze mute, pa monte avèk pa monte san audio e si w monte san audio ou pap ka koute nou. Ok, mwen swete tout ti detay sa yo ede w rete branche pou yon echantiyon de klas lan. Kounye a n ap pran tan pou nou ba w yon echantiyon avèk lòt leson ki gen pou vini nan pwogram lan. N ap di mèsi tou paske w te pran tan pou gade tout videyo a jiskobou e mwen swete ou pran bon nòt. Li ekstrèmeman enpòtan pou pran bon nòt paske alèd de nòt sa yo w ap ka etidye e memorize tout pwen esansyèl sa yo. E vwala, bonjou bonswa, se Flo. Jodi a n ap kontinye avèk leson science nou. Nan videyo sa nou pral diskite diferan tip de muscles, ok, diferan tip de muscle oubyen vyann nan kò nou. Pou nou ka fasilite w konprann leson sa pi byen, nou gen videyo ke nou pral montre w pou ka demonstre objektif lan, epi tou nou gen kèk vokabilè ke nou pral fè yo pi laj nan yon moman pou ka wè, paske vokabilè yo ap ede w konprann objektif leson sa pi byen. So nou pral defini vokabilè yo pou ou avan, epi aprè sa n ap rantre nan leson. Genyen oubyen muscles, oubyen vyann nan kò an bon jan kreyòl lan. 3 tip de misk sa yo agrandi pi byen, nou gen skeletal muscles. La ou ka wè sa son men, epi gen zo, epi anlè zo a gen vyann, misk, oubyen muscles, ok? So, gen 3 tip the muscles, ki se premye tip lan se skeletal muscle, ok? So, la. Epi dezyèm tip lan se cardiac muscles. Depi w tande cardiac, se kè, ok? Sa yo se misk oubyen vyann ki nan kè nou. Twazyèm tip lan se smooth muscles, smooth, ok? Sa yo se mòso nou ka jwenn andedan ògàn yo, nan vant nou, nan entesten nou, m ta sipoze di. Nou pral eksplike pi byen egzakteman 3 tip de misk sa yo, ki kote yo ye nan kò nou, ki jan yo ede ògàn sa yo oubyen lokasyon kote yo ye an fonksyone pi byen. Pa egzanp, nan lè yon fi ansent, li pral akouche, li gen yon seri de misk ki ede l pouse pitit lan pi byen. So, sa vle di ke misk sa yo, li pa li pa li pa ka yon skeletal muscles, paske li pa t ap ede fi an pouse pitit lan ase byen, paske misk sa yo yon ti jan pi di. Epi tou gen misk nan kò nou ki menm ede nou lè nou gen règ nou, ok, pou san an ka pouse tonbe pi byen, e gen misk nan kò nou tou ki ede nou kontrakte, ok, pou nou ka pouse oubyen rejte yon seri de bagay ki nan kò nou. So, misk ekstrèmeman enpòtan antanke yon elèv ki gen entansyon pou li vin yon enfimyè oubyen ou bezwen al nan field medikal lan, li ekstrèmeman enpòtan pou konnen 3 tip de misk sa yo, S M, P, F, sympathetic nervous system, epi anba automatic nervous system, pran pran plim, automatic nervous system, te m pran plim pou m ka soulinye li. So, anba automatic nervous system, ou gen de kategori ki se sympathetic nervous system, epi ki se parasympathetic nervous system. An nou di li pi slow, parasympathetic nervous system. So la ou ka wè, mo sa gen anpil silab. Trè enpòtan pou konnen pwononsyasyon yo, paske y ap ede w eple mo yo pi byen. Paske antanke yon enfimyè, lè w al pran tès lan, si yo mande w pale m de konbyen, pale m de automatic nervous system lan, fò w ka sonje genyen sympathetic nervous system, parasympathetic nervous system, fò w eple l byen, omwen, menm ke w pa eple l pafè, men fò moun ki pou al li an konnen kisa w ap di a. Men si w pa eple l, li pa tèlman close, l ap difisil. So, trè enpòtan pou konnen pwononsyasyon an, epi kijan w eple yo. Apre sa, yon lòt vokabilè nou bezwen pou aprann ankò, se, ok, so, yon lòt vokabilè mwen ta renmen pou aprann ankò, se arrector pili. Nou gen pou nou pale plis de arrector pili lè nou kòmanse, lè nou kontinye avèk leson an, paske li se yon egzanp de smooth muscles, ok? Muscle. So, ou sonje m te di nou gen 3 tip de muscles. So, arrector pili se yonn nan egzanp de smooth muscle. Vokabilè sa a, li enpòtan pou konnen, paske nou pral pale de li plis. Ankò, yonn nan rezon ki fè mwen pale de vokabilè yo, se paske mwen, lè m ap fè lekti lan, n ap konprann li pi byen. Ok. Arrector pili an, se yon misk oubyen mòso ki atache avèk baz kote plim nan kò w ye. Ok, te m repete l ankò. Sa n ap rele hair follicle. Follicle an, ou gen yon seri de ti plim nan kò w, anba baz ti plim sa yo, se arrector pili, se yon tip de misk oubyen vyann. Ou ka wè aksyon yo pi byen, pafwa Ayisyen konn di like lè w fè l fache, tout plim nan do l monte l, oubyen lè l sezi, oubyen lè l fremi, oubyen lè l frèt, pafwa li konn, kò l konn fè chair de poule, ok? An anglè nou rele li goose bumps. Lè w frèt, oubyen lè w fremi, oubyen lè w fache, gen plizyè rezon ki konn fè moun kò yo konn, oubyen lè kò moun lan sezi li, oubyen lè l tande yon bagay ki fè kè l kontan tou, pafwa m konn ba, m te gen nouvèl ou konn tande lè Ayisyen ap fè byen, lè yo ba w nouvèl sa tout kò w fè chair de poule tèlman ou kontan. La ou ka panse avèk erector pili. Erector pili, lè w frèt tou, yo konn fè ti boul nan po w, ok? Lè w frèt, yo konn fè ti boul nan po w, yo se yo menm ki koz hair, cheve nan do w pafwa kanpe.